zam sa yo ki nan men nou an, nou gen kontwòl yo? Wi, nou gen kontwòl li! Merd! Ou wè gon zam ki deyò a, li rele kowonaviris. Paske le corona est une arme redoutable. E zam redoutab sa, se sèl Jezi de Nazarèt ki gen kontwòl li. Wi, coronavirus est plus violent que la bombe. Moun ki gen kontwòl bonm sa, li rele Bondye nan syèl la. Ann pran konsyans, ann depoze lèzam. Waw! Ou wè si dezameman te fasil konsa Ayiti, se tap sa nèt! Lapè tap fè 2 pou 5! Wi! Bann bèl mesye, bann bèl medam nou ye. Bondye sa e sa nou chwazi. Paske se divizyon ki fè nou tounen esklav ki pa vle divòse ak pwòp mèt nou. Pandan nou fin depoze lèzam, ann swiv mwen, ann al lave men nou pou anpeche pandemi sa fin detwi nou. Ann chante, mesye dam. Se lagè kowona deklare. Kont lemond. Si se ta lagè, se lemond k ap venkè. Gras Bondye. Waw m santi m kontan se Jezi ki fè sa. Qu'a-t-il fait? Tann mwen la, fò nou pa gen ni dlo ni savon. Ou wè menm mwen k ap pale avè nou la, m twò pre nou. Anpeche palab twò pre, ni akolad. Dakò? Epi lave men nou ak savon. Silvouplè, pote dlo a pou mwen, mamouchout. Mèsi. Ban m savon an tou, paske moun, ou wè nou menm, isit la, se anba tiyo pou nou fè sa. Ou wè tiyo pa m nan? Men li. Lave men nou, mesye. Paske mwen menm nou wè la, se yon moun. Bay savon an, paske imajine w nou, si nou pa lave men nou konsa, E n apre kenbe pou mwen tou pou m lave pa m tou. Kenb pou mwa. Ou wè? Sa vle di, si nou pa lave zo bra men nou, kowona ap fout demantibilye nou. Corona est une arme redoutable. Oui, le coronavirus est plus violent que la bombe. Coronavirus est plus violent que la bombe. Nou tande? Si nou pa tande fè m konnen pou m di sa pi fò. Mèsi. Nou pa pran. E timoun vin lave men nou tou nou mezanmi. Lè nou rive nan lekòl nou se sa pou nou fè yo fè pou nou. Lave men nou menm si nou pa jwenn manje. Paske. Ok. Ou wè nou fin lave men nou la, bay kowona bliye sa. Paske, salut, nou nan tan madigra, kiyès sa? Ting tang ting tang tong ting. Sa l di la? Li di se li menm kowona. Kowona! Nou kanpe! Se kowona. No, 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 no. Jezi de Nazarèt, mwen ta renmen w parèt, parèt an Ayiti, vin wè kijan n ap viv. Lontan lon moun estène, ki siy? Lòt la di konsa ke Dye benis, sa se bò Okap nan nò. Yon moun estène de Miami etc. Lè yo di kissing lòt la di w bless you. Men poukisa konnya depi yon moun estène se pete kouri? Waw anben se sa ki fè nan pyès teyat mwen an m te wè m te di konsa gade sa k ekri nan syèl la Beaucoup de troubles vont s'élever parmi les nations. E twoub sa pap janm kanpe jiskaske Kris revyen. Ah wi! Coronavirus, vous faites semblant de fermer les yeux pour ne pas voir la situation du monde entier. Waouh! Au nom de Jésus, psaume 91, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole pendant le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, et ni la contagion qui frappe en plein midi. Se sèl Jezi m konnen ki ka detwi kowona. Gen nèg ki di. Ebyen, m swete nou te enjoy nou e apresye bèl tèks sa pou sansibilize moun kontre Covid 19. Tèks sa te ekri pa Fernel Valcourt alyas Jesifra. Ebyen, m jis fè l pou le mond antye, espesyalman pou Ayiti. Paske Ayiti ban m twòp, m pa ka fè sa pou li gratis ti cheri. Yeah!